supposed to be in high school and Gouvènman yo, university. mesye yo, The legliz government, katolik, legliz the pwotestan, gen Catholic pastè, Church, the gen gwoup Protestant gang, gen Church. gwoup gang, wi. There are pastors that have group of gangs. There are pastors, they have Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, nou konn sa, yo rele m pitit Bondye a, se avèk menm plezi a, menm lanmou an, kòm dabitid, mwen la. Ankò yon fwa, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Nan videyo sa, nou pral pale byen evidaman de politik, nou pral pale de sa k ap pase nan peyi a la. Men byen avan, byen avan ke nou pale de Ayiti, ann fè yon ti kout pye nan Chili, lèzami. Gon bagay ki fèt nan Chili la, se yon bagay ekstraòdinè. Lè m wè sa, m di, ala bèl sa bèl, se demokrasi. Nou sonje, il y a quelques années, se te ane pase, bon, se pa lontan, te gon yon sòt de revolisyon nan peyi Chili. Pèp la, oubyen yon grann majorite nan pèp la, te leve kanpe, yo te di, en, en, sistèm sa k la, nou pa sipòte l ankò paske gen twòp enjistis, etsetera, etsetera. E, lèzami, nan mouvman sa a, youn nan bagay ke yo ta pral deside, se te chanje konstitisyon peyi a. Pèp la, antouka, li te mande pou chanje konstitisyon an, ki se fondman Leta, paske yo bezwen yon lòt sosyete, yon sosyete ki pi ekitab, etsetera, etsetera. E youn nan pilye, youn nan chèf mouvman k t ap fèt yo, jèn sa a, li vin prezidan peyi a. Bon, anpil moun t ap di, waw, sa se yon bagay ekstraòdinè. Se yon bagay ekstraòdinè. Premye remak ke n sipoze fè, Chilyen yo, aprè diktati, nou sonje bagay sa, e aprè diktati a te fin disparèt, yo te di, bon, dezòmè nou pral fè lòt bagay. Yo konstwi yon peyi. Ok? Yo konstwi yon peyi. Se vrè ke yo konstwi yon peyi, men yo rekonèt ke gen de bagay ki p ap mache. E finalman, yo te fache, yo leve kanpe. Yon fwa, yo di, fòk nou chanje sa. E yo fini avèk e moun ki te sou pouvwa yo, yo mete yon moun ki jèn, yon moun ki te anndan mouvman an ke yo t ap fè yo, yon moun ki te akonpaye yo, yo mete l sou pouvwa, epi yo di, men yon seri de bagay ke nou bezwen. Epi, yo di, fòk nou panche sou kesyon konstitisyon an. Medam e mesye, nou sonje pwosesis la te long, etsetera, yo vote pou ke yo te ka fòme asanble konstitiyant lan, etsetera. Yo redije yon pwojè de konstitisyon e referandòm nan li fèt yè. Anpil chilyen te soti al vote. Bon, dayè, Leta chilyen te prèske fè obligasyon ak tout moun pou t al vote, paske si w pa t vote, amand, etsetera, tout bagay. Malgre se fwi batay yo, medam e mesye, èske nou konnen majorite moun ki te vote nan referandòm sa yè rejte pwojè konstitisyon an? Lè m wè sa, m di, kèt, se sa la demokrasi. Poukisa l konsa? Se vre ke te gen anpil, anpil moun ki te nan lari, men moun sa yo, ou pa ka di se yo k pèp la. Piske yo te soti nan lari an kantite, te gen yon kantite de vyolans ki te fèt, etsetera, yo te eksprime yon ralbòl, ou gen enpresyon ke se te yon bagay jeneralize ke l te ye. Yo di fòk nou, antouka, satisfè yo. Gen anpil chilyen pwobableman ki pa t nan lari, ki pa t wè bagay yo menm jan avèk yo. Enben, medam e mesye, moun sa yo fè tande vwa yo nan referandòm sa ki fèt yè la. Ou kapab di, si se pou moun sa yo ki te nan lari a, ben, pwojè konstitisyon sa a, l t ap pase imedyatman. Paske kiyès ki prezidan, se menm yo menm ki te nan lari a, etsetera, etsetera. Men pwojè a, li pa pase. Referandòm nan fèt, sèt, men pwojè a pa pase. Ou ta kapab poze tèt ou kesyon, kòman sitwayen sa a fè vin prezidan ki te nan mouvman, epi. pwojè de konstitisyon ke li menm li t ap sipòte a, l pa pase. M panse, on nèg k ap swiv politik nan peyi Chili, ou t sipoze reflechi sou sa. Èske le tan ke misye, hein, depi lè misye prete sèman, misye an egzèsis la avèk jodi a, èske misye gentan fè pèp sa, swadizan ki te akonpanye l la fache? M pa konnen. Èske pèp la l pa rejwenn li nan nouvèl konstitisyon sa ke yo te vle bay la, ki fè ke l vote kont? Sa se yon lòt kesyon. Men le pli enpòtan, sa ke m vle montre nou an, se ke yon egzèsis demokratik ki fèt. Leta a, li pran inisyativ la pou l pwopoze pèp la yon nouvèl konstitisyon. Li òganize yon referandòm. Referandòm nan se le pwosesis. E nan referandòm sa, pèp sa al vote, l di non, nou pa ko bezwen. Antouka, si nou bezwen yon nouvèl konstitisyon, se poko sa, e pa sa ke nou bezwen. Tout bagay pase byen pwòp, rezilta a tonbe, prezidan chilyen an deklare ke l pran nòt. Li pran nòt, e misye tèlman konsidere sa k pase a kòm yon defèt pou li, li anonse ke li pral fè de chanjman nan gouvèneman ke l ap dirije a. Pèp la rejte, antouka, m p ap di pèp, majorite moun ki vote nan referandòm nan, yo rejte pwojè nouvèl konstitisyon an. Si Prezidan sa, gouvèneman sa ki nan tèt peyi a jodi a vle toujou kenbe kesyon yon lòt konstitisyon an, li sipoze òganize l pou l reekri, antouka pou l pwopoze pèp la yon lòt bagay e pou l òganize yon lòt referandòm konsa, konsa pèp la ankò l ap gen pou l di men kisa n panse. Alò lè m fè sa, se jis pou m kapab, m pa nan yon lojik de konparezon paske nou menm sa n ap fè nan peyi Dayiti a e tenten n ap fè. Ane pase, alòske nou tout nou aksepte ke bagay 87 la se yon briganday ke l ye, se pa yon bagay ki, antouka, itil peyi a gran choz, dans la mesure où l patisipe nan detwi tout sa ke nou genyen kòm enstitisyon, etsetera, etsetera. Nou tout nèt nou dakò, fòk nou chanje l. Nou tout nèt ap pale de referandòm. Lòt la vin la, li pale de referandòm, li kreye yon komite avèk de moun ki konn li nan peyi a pou redije yon nouvèl konstitisyon, avèk objektif pwopoze pèp la nouvèl konstitisyon sa a nan kad yon referandòm ke li menm l ap gen pou l di èske m dakò ou pa. Kisa n fè? Nou fè tout sa ke n konnen. Enben, nou te, anpil nan nou te menm deklare, oubyen te menm achte manchèt. Gen nèg ki te senatè, oubyen ki senatè ki te anonse ke ta pral kraze yon bò peyi a, paske tou senpleman, pèp ayisyen an se yon pèp ti mamoun ke li ye, daprè nou menm. Donk, tout desizyon k ap pran, se nou, li menm li pa gen dwa pou l di sa ke l panse nan yon seri de bagay. Èske n tande? Yon referandòm ki se yon egzèsis demokratik, nou di en en, nou pa nan radòt kòm sa, e nou pito boule, nou pito touye, etsetera. Epi se nou k pi demokrat nan peyi Dayiti. Alò, lèzami, m panse a yon moman done nou gen yon chwa pou n fè. Èske n ap fè demokrasi ou pa? Paske depi 87, se demagoji n ap fè nan peyi a. Si n wè l pa bay rezilta, ann fè otreman. Ann fè otreman, lèzami. Maten an, m gon nèg, m ap pale de sa sou paj Facebook mwen. Kote m ap di, men sa k demokrasi, pèp la, li soti, l al patisipe nan referandòm, li vote non, epi li rejte konstitisyon. Gon nèg ki di m, lè w fè sa, èske se konsa Jovenel? Men egzakteman, se menm bagay la, wi. Se sa, wi, yon referandòm. Kounye a l di m konsa, ah non, ou pa wè Chili, se pa 5 moun ki ekri konstitisyon, se pèp ki te chwa. Non, Chili gen dwa fè l konsa. Chili gen dwa òganize referandòm pou yo chwazi manm, men nou menm, ekonomikman palan, nou pa gen menm pwa avèk Chili. Paske lè Chili òganize yon premye, m ta kab di, yon sòt deleksyon pou l ka chwazi manm, se kòmsi se yon eleksyon ke l fè. Se de bagay ki koute dè milyon, wi. Men nou menm, chak, si n al fè pwosesis sa, l ka koute nou twò chè. Li ka koute nou twò chè, nou pa oblije, ekonomikman palan, nou pa gen menm pwa Chili, nou pa oblije òganize yon premye eleksyon pou nou chwazi manm, epi yon dezyèm, etsetera, etsetera. Non. Nou gen dwa mete n dakò, Gon seri de moun nou di ki konn li nan peyi a, se yo ki entèlektyèl, etc. Nou mete n dakò, nou di, men lis moun sa yo, nou pral eseye antre yo, wè kouman n kapab redije yon bon pwojè konstitisyon, epi n ap pwopoze pèp la. Men kounye a, ou menm ki nan opozisyon ak moun ki sou pouvwa a, si w estime ke moun sa yo pa byen fè travay la, oubyen lè moun sa yo fè travay la, si w estime ke gen de bagay ki pa sipoze la, w ap fè kanpay, epi w ap di moun, piga n vote, oubyen al vote non nan referandòm k ap fèt la, pou n kapab rejte bagay sa a, paske l pa, se konsa demokrasi fèt. Men n ap viv nan yon peyi, gon bann vwayou k ap fè politik, yo panse, yo menm, yo ka enpoze ide yo avèk majorite a. E akoz de sa, yo vin trè vyolan. Sitou, yo konnen tout sa ke y ap di nan televizyon, et cetera, se yon bann grimas ke y ap fè. Yo pa gen moun dèyè yo vre. Donk, sèl fason ke yo ka fè tande yo, se fè vyolans. E se sa k fè, jodi a la, nou vin gen yon sosyete, se vyolans, vyolans, vyolans sèlman ke l ap konstwi. Nan menm objek, nan menm ti kozri sa m ap fè avèk nou sou kesyon demokrasi, bagay sa yo. M etone jodi a la, m wè, pa egzanp, yon seri de nèg k ap fè politik ap pale de peyi lòk. Men mesye, lè n ap pale de peyi lòk, nou sanwont. Lè n ap pale de peyi lòk jodi a la, nou sanwont anpil. Kòmsi nou pa pran leson. Soti 2015 pou rive jodi a la, nou pase yon etènite ap fè peyi lòk. Si peyi a pran yon ti poz nan zafè peyi lòk, se pandan dènye ane sa yo, piske se nou ki nan. Epi jodi a la, paske anpil nan nou te panse nou ta pral souse nan tranzisyon, nou poko gen posiblite pou nou souse, epi n ap pale de peyi lòk ankò. Men mesye nou sanwont. Alò lè m trete nou de sanwont, m pa pale de pèp, paske nou gon pèp alaverite, oubyen nou gon gwoup moun nan popilasyon an alaverite ki pa reflechi, ki toujou disponib lè n ap manipile yo pou yo antre nan jwèt nou. M p ap pale a moun sa yo, paske se de moun ke n ap manipile. Men nou menm ki se de lidè politik swadizan ki antre nan lojik sa, mesye m twouve nou sanwont anpil. E sa k fè, m souvan tande de moun gen pwoblèm avèk d'autres Haïtiens k ap di bay peyi a yon chans. Men mwen menm, malgre sa, malgre nou gen pwoblèm avèk moun k ap di bay peyi a yon chans, kwè m si w vle, mwen m panse jodi a, vrèman, nou gen enterè bay peyi sa yon chans tout bon. Paske nou malonèt, mesye. Yon bagay pa bay rezilta, nou fè 5 an n ap fè l. Okontrè, sa ke n t ap fè depi 5 an, bay peyi lòk, li met peyi a nan yon sitiyasyon ki pi konplike. Malgre sa, nou pa pran konsyans pou n fè autre chose. Nou just vle kontinye ap fè menm grimas yo. Mesye, fè respè nou avèk peyi a. Fè respè nou avèk peyi a. Fè respè nou avèk peyi a. Ann fè de bagay ki, antouka, ap bay rezilta de preferans. Sa, se sa ke m te vle di, lèzami, paske li te ekstrèmeman enpòtan pou ke m di. Pandan m ap pale de peyi lòk la, maten an, Kwadèboukè, se bloke pratikman. Moun pa ka sikile, kout bal ap tire, tou sa paske nèg la di w li pa vle wè Ariel, etsetera. Donk, yo nan yon lojik de peyi lòk ankò yon fwa. Yo nan yon lojik de peyi lòk ankò. Se terib, mesye. Nou sanwont anpil e m kwè l ap bon si ke nou chanje, nou deside chanje fizi nou depòl. Il y a quelques jours, nou t ap pale de Armel Lafleur, ke yo te arete Ozetazini Damerik. Bon, des fanatik Armel Lafleur ki te mande anraje, ki di ke, ki trete moun de tout pawòl, ki te di ke yo te arete Armel Lafleur. Bon, finalman, Armel Lafleur retounen sou sa k te pase l la. Alòske nou sonje videyo ke l te fè, l te trete de bagay la de fake news. Oh, se fake news, fake news, fake news. Li fè moun li yo t ap joure tout moun. Ann tande kouman Armel Lafleur ap eksplike, ap eksplike lèzami, sa k te pase l la. Ann tande Armel Lafleur. Selon rapò yo ban mwen ki di mesye sa a lage, dimanch nou antrave. Somebody on the net said, "This man has been liberated. Sunday morning we are, we have trouble. We're in trouble." 1, m se yon sitwayen. One, I'm a citizen. Antanke sitwayen, m pa odesou, eskize m, m pa odesi de la loi américaine. As a citizen, I'm not above the American law. E m vle tout Ameriken, polisye undercover, nenpòt k ap tande m nan. I want all the American policemen to hear me. Antanke sitwayen, As a m ap pase citizen, sou teritwa nou. I'm walking Nou in your gen dwa territory. arete m lè nou vle. You have the right to arrest me whenever you want. Nou gen dwa arete m You have the right to arrest lè me nou vle, lè nou kapab. when you want, when you can. Ou kwè nou tande sa m di a la? Do you hear what I'm telling you here? Lè nou vle, When you want, lè nou kapab. when you can. Lajistis ayisyèn, The Haitian justice, m pa odesi I'm not de above lajistis ayisyèn. the Haitian Se anba lajistis justice. ayisyèn mwen. I'm under the Haitian justice. E sosyalman palan, And socially speaking, menm si gouvènman an p ap regle anyen nan peyi a, m even anba if l. this government is not handling anything in this country, I am under it. You don't hear me? Se yon sitwayen m ye, m anba gouvènman. I'm a citizen, I'm under the government. M pa janm di I've never moun said pa ka arete m. people cannot arrest me. M pa janm di m pa ka al nan prizon. I've never said I cannot go to prison. M pa janm di m pa ka mouri. I've never said I cannot die. Men etandone mwen menm mwen gon gouvènman sou tèt mwen. But since I have a government on Mwen gon me, wayòm sou tèt mwen. I have a kingdom above me. Mwen di Etazini pa ka arete m si anwo pa bay pèmisyon. I said the United States cannot arrest me if above doesn't give the permission. Mwen di lajistis dominikèn, ayisyèn pa ka arete m. I said the Dominican justice, the Haitian justice cannot arrest me if above don't grant the permission when I stay in order. M pa tande w, m pa tande w. When I stay in order. Pandan ke m rete nan wòl mwen. When I stay in order. Alelouya. Donk, antanke sitwayen, m gen 1 an m pa t vwayaje. Therefore, as a citizen, I spent more than a year. Paske m te di m p ap pran vaksen. I didn't travel because I said, I won't take it. As a matter of fact, I don't know where it came from. They will keep it for their people. Me, I won't take the vaccine. Menm fidèl mwen yo, m pa t di pa pran vaksen. Even my followers, I didn't tell them not to take the vaccine. They were free. Men m gen 6 pitit byolojik dirèkteman ke Leta rekonèt. I have six biological child that the state recognized, plus my wife. I said, those eight people, we won't take the vaccine. M pa di m dezobeyi a Leta, non. I don't say I disobey M respekte Leta ameriken, Leta ayisyen, men m di mwen menm volonte pa m nan, m di m p ap pran l paske m fè alèji. I said I won't take it 'cause I'm allergic. Nou genlè pa tande sa m di a la. You don't hear what I'm saying. M di m fè alèji. I'm allergic. Frè Joubert ou la. Yon bagay ki klè. It is something that is clear. Etsetera. Donk, lè m antre Etazini, se te yon gran jwa. When I went to the United States, it was a great joy. E m antre Etazini san konminezon, san achte papye, san achte kat vaksen, I entered the United States without buying vaccination card, without any plot. M antre libreman. I entered freely. Mentnan, fidèl mwen yo kontan wè m. Now, my followers, they were happy to see me. Tout Etazini nèt yo kontan wè m. All the United States, they were very happy to see me. E m te gen anpil travay m t al fè, m t al mete presizyon nan yon pakèt legliz. I went to put a lot of precision in a lot of churches. Epi, nan mete presizyon, m vin pa gen tan. Epi m gen fidèl ki ban m kòb. And then I missed a lot of time, and some followers, they gave me money. Pou m al, pou m antre Ayiti pou yo. For me to bring in Haiti for them. Yo gen travay y ap fè. Lè fini. Because they're Pour vous dire la vérité, things they're doing. M se yon pèsòn apresyab o milye de fidèl mwen. Lè m rive yon kote. And I need to tell the truth, my followers, they love me very much. M toujou di nou sa. Men sè Marie France la. This is Sister Marie France here. Li gen 9000 dola ameriken sou kanè l. E la nan biwo a l vin ofri m li wi. She had $9,000 on her bank account. She came here to give it to me. Ou twò nouvo vini, m poko vle kòb la. And I said, no, you don't, you cannot give the money. E mwen di m te pran nan men w? Did I take it from you? No. I said, no, I don't want it. E lè l ap vin ofri m li avèk tranbleman. She came to offer me with trembling. She knew that I might not need it. Wè. You see? Tandis que e pa kòb m genyen non. It's not money that I have. E Lesenyè vin revele m pli ta, m pral di w kisa l ye. And Lord has revealed me later on. I will tell you. Not in this message, in the second message. Pou m di w kisa Bondye di m kò m ye pou li. For me to tell you what God told me that I am for him. Ou mèt chita, pitit mwen. You may be seated, my daughter. Epi, bon, bon, sa k rive, Let me tell you what happened. M pa t gen tan. I didn't have the time. M kòmanse travay dimanch maten depi 5 è di maten, m kòmanse travay. I started working Sunday morning. M fin travay 11 è di swa. From 6 in the morning, I finished at 11 at night. Donk, tout anvlòp yo ban mwen pou m pote pou moun, pou m bay pou ministè, tout anvlòp yo fè m kado, tout kachte. Everything that they give me, they all locked. I didn't count anything. I didn't have the time. It's only that. Kòb la monte yon volim ke ki depase lalwa. And the amount became more than what was supposed to go through. E sa senpleman, pa gen anyen. It was only that. Kòb la monte yon volim ki depase lalwa, epi m pa konnen. And I didn't know that. Lè m rive pou m travèse, m fin tcheke nan men otès la pou m al antre nan avyon, epi lapolis undercover bare m. E pa mwen sèlman yo te bare. They didn't block me, lòt moun. Only me. They blocked many other people. They blocked many other people. Yo pran plizyè lòt moun m pa konnen, non. I don't know them. Epi bagay k ap fèt tout tan, wi. It is things that is done all the time. Mazora pa t wè lòt yo. Mazora, he didn't see the other ones. Epi lè yo kenbe m nan, yo di, mesye, konbyen kòb ou vwayaje, ak konbyen kòb w ap vwayaje la? He said, how much money you have? Mwen di, And I said, dirèkteman avèk ofisye a, m konnen m pote kòb, men m pa konn konbyen kòb m pote. I know I bring money, but I don't know how much money I have. Li di, poukisa w pa konn konbyen kòb ou pote? He said, why don't you know how much money? M di, m se yon pastè. He said, I said, I'm a pastor. M gen 1 an m pa vwayaje. I have a year I haven't traveled. Yo ban m anpil anvlòp, m pa t gen tan ouvri anvlòp yo. They gave me a lot of envelopes. I didn't have the time to open them. Ajan di m, w ap kanmenm fò w di m konbyen kòb. M di ajan, m di w m pa konn konbyen. And I said to the agent, I told you I don't know how much. Li di, mesye, fò w di m, fò w ekri konbyen w pote. You said, sir, you need to write out how much you bring. M di ajan, mwen di w ankò, tout anvlòp yo kachte. I'm telling you once again, all the envelopes, they're sealed. Men sa senpleman. I don't know how much it is. M di tout anvlòp yo kachte. All the envelopes are sealed. I don't know how much it is. Li di, mesye, m di, kisa pou m mete? Li di, w ap mete yon bagay kanmenm. He said, you have to write out something. Li di, ou p ap ka travèse. Anyway. You won't be able to go through if you don't write how much. Epi m raple m, gon moun ki te ban m 6000 dola pote pou li. And I remember M raple m yon lòt kòb sa yo, m mete 8000 dola. Depi m fin ekri 8000 dola, epi l di m siyen, m siyen, epi l di m ban m valiz la. After I put 8,000, he said, give me the bag. Epi l ap konte kòb. And he was counting money. L ap konte kòb. It was counting. L ap konte kòb. It was counting. L ap chire anvlòp, chire anvlòp, chire anvlòp. Ripping envelopes. Mwen menm, se pandan l ap chire anvlòp, m fè yon koudèy. And I, while he was M gade m wè gen anvlòp ki gen plizyè biyè, m di m pran. And then I saw envelopes that had a lot of money. I was like, whoa. Epi m tou di sèvitè ki te akonpaye m nan, monchè, nou pran nan FBI wi. And I said to the servant that was with me, I said, we're in trouble. Lè misye kòmanse pale, epi plizyè lòt ajan vini, bagay sa yo, m poze. And then many other agents that came by, I stay calm. Men sanble yon Ayisyen dorijin, yon nwa k parèt devan m. There's a black man that came before me. Se yon Ayisyen li ye, men. He was an Haitian. Li di, wi. Li di, pastè, w ap fè trafik kòb. He said, Pastor, you're trafficking money. M di, non, atansyon. I said, no, watch out. M di, je suis berger. I'm a shepherd. M di, avan m te ouvri, avan nou te ouvri anvlòp la, m te di ofisye a, Before you opened the envelope, I said to the officer, there are a lot of envelopes. I didn't know what was in it. I'm a shepherd. Nòmalman, m gen dwa pote kòb pou moun. I have the right to bring money for people. Ilèvrè ke m ka fè yon erè paske m pa t konte yo. It is true, I made a mistake. I didn't count the money, but I'm not trafficking money. Epi m fini. Yo fin kòmanse konte, yo kòmanse konte, epi yo di m suiv yo. And they told me to follow them. Yo di m suiv yo, m pa gon blan ki manyen m. Not a white people touched me. Bon. Te m di w. Let me tell you something. Te m di w bagay. Let me tell you something. Ou vle m di w bagay? You want me to tell you something? E mazora, e blan ta kenbe m dèyè kou, Leta ameriken pa gen kòb li t ap peye, pa gen kòb pou l ta peye m. If the white people would hold me behind my neck, the United States government won't have enough money to pay me back. Wi. Leta ameriken The United States government, pa gen kòb pou l ta peye m. They wouldn't have enough money to pay me. Ou tande? Bon, pou m fini a istwa aspè sa. So I could be done with the story, with this aspect. E bagay la ki di m te wè l la, m pa menm konn figi l. The thing that said that I saw him, I don't even know his face. I don't even know his face. Bagay la ki di m te wè l la, The thing that said I saw him, I don't know his face. M pa konn non l. I don't know his name. M pa konn koulè l. I don't know his color. M pa konn wotè l. I don't know his height. E m ap repete nou ankò. And I will repeat to you once again. Leta, kèlkeswa leta, l gen dwa arete m. Whatever government, they have the right to arrest me. Li gen dwa arete m lè l vle. They have the right to arrest me when they want. Men senpleman, But only, m fè si, I make sure, si yo konn arete moun pou masisi, yo p ap arete m. They know how to, if they arrest people for homosexuals, they won't arrest me for that. M fè si, si yo konn arete moun pou vòlò, If they know how to arrest people for stealers, for thieves, they won't arrest me for that. I make sure. Si y ap arete moun pou dwòg, If they're arresting people for drugs, yo p ap arete m. They won't arrest me. M fè si. I make sure. Si y ap arete moun pou madanm moun yo vòlò, If they're gonna arrest people because they steal people's wives as a prostitution, they won't arrest me. Men m pral di w yon bagay. I will tell you something. Menm ti dosye ant parantèz yo gen, tout òm Even the little case that they know, dan lajistis ayisyèn konnen se blòf. Every man that is sense, that have common sense in the Haitian justice, they know it's a bluff. Nou tout òm sanse. Every justice man that have common sense, that are honest, Moral, that are moral, serye, that are serious, upright. Menm moun ki pa serye a, li ka gen yon lòt pwoblèm avè m, men l konnen li pa sa. Even the ones that are not serious, they might not have another problem with me, but they know that it's fake. Let me di nou bagay. Let me tell you something. Te m yon ti parantèz. Te m di yon ti parantèz. Let me tell you something. On nonm ta bezwen kouche fanm, depi tann dat sa, se yon sèl m kouche. If somebody would want to sleep with a woman, after all these years, I slept with only one. Ann kite sa, tande. Let's move on. Let's move on. M pa wè figi a tou, non. And I don't see the face. M pa wè figi a tou, non. I don't see the face of that person. An nou serye. Let's be serious. On vis rete on vis, wi. A vice, it stays a vice. Lè w ap fè antwopoloji teyolojik, When you're doing theological yon vis rete on vis, on démon rete on démon. A demon stays a demon. Ou wè démon, si w wè l moun e démon li ye. A demon, even if you see that they're human, they will still stay a demon. E m ap di w yon bagay, yon òm de Dye rete yon òm de Dye. A man of God remains a man of God. Seyè m nan beni. May my God bless you. Donk, m vle tout fidèl mwen dans le monde entier konn sa, tous les pasteurs I want all my followers throughout the whole world, all the pastors that are connected with me, qui sont avec moi, gade, kale je w epi mache avèk anpil fyète. Keep your eyes wide open and walk with a lot of pride. Jiska prezan, lè m ap retounen Etazini, when I'm entering the United States, lapolis amerikèn gen dwa arete m. The United States police, they have the right to arrest me. If they arrest me for the glory of God, for the work of God, Si sa arete m nan k ap bon pou Bondye. If arresting me will be good for God, Kote m ye la, e pa kanpe la ki enterese m non. Se kanpe kote Bondye vle a ki enterese m. Si arete m nan e li k ap bon pou Bondye, mesye. If arresting me will be good for God, they have the right to arrest me. Menm si lemonn pran dife, ke arete m. Even if the whole world burn on fire. They arrest me. Aprè 2 zèdtan, 3 zèdtan anviwon d'obsèvasyon, yon ofisye parèt devan, li di, mesye, dosye w clean. He said, your case is clean. Li di, lajan w pwòp. Your money is clean. Li di, senpleman, ou pa t dwe pote tout lajan sa yo. You were not supposed to bring all that money. Epi yo di m yo kenbe lajan an. Epi men sa pou m fè, men sa pou m fè pou yo ban m lajan an back. And they said, this is what I'm supposed to do for you to take the money out. Pandansetan, Ayiti pran dife, pa sa? And while on Haiti's on fire. Sa k pase la? What happened here? Bon, m pa prezidan yon peyi. I'm not a president of a country. Sa k pase la? What happened here? M pa prezidan federasyon pwotestan. I'm not the president of the Federation of Protestant. What happened here? What happened? M pa premye minis. I'm not the prime minister. Sa k pase la? What happened? Lemonn pran dife, m pa prezidan ameriken. The whole world was burnt on fire. I'm not the American president. Mwen, m te panse se yon vye frè k ap bat kò l, k ap eseye preche levanjil pou Kris. M pa t panse I thought I was a plain brother that m te sou tèt lemonn konsa. Bothering himself to preach the gospel. Moun ap achte bwason, achte alkòl, achte tafya, a lot of people in the world, a lot of people are buying drinks, alcohol to drink on my behalf. Ah, mesye, bagay la rèd dans le monde. Si se konsa l ye, bagay la rèd dans le monde. Paske m ap preche. It is hard for you because I will preach. M ap preche. I will preach. E m vle di Radio Caraïbes, ou pa ka detwi m. And I want to say to Radio Caraïbes, you cannot destroy me. Nou di n ap detwi m, nou di n ap drese pèp ayisyen an kont mwen. Radio Caraïbes, menm si w mete, menm si w mete 70 fwa 7 fwa, Radio Caraïbes avèk Bib pa m nan nan men, ou pa ka detwi m. You cannot destroy me. Ou pa gen anyen nan men w. You have nothing in your hand. Ke Senyè beni nou. May God bless you. Ke Seyè m nan beni nou. May my God bless you. Levanjil pi rèd. The gospel go forward. Donk, gen òm de dwa There are men of law mwen etidye dwa, ki la k ap tande m, They are here, they are listening to me, a lot of them. Fò nou, lè nou rive sou dosye a Pastè Amel, fò nou When you reach the case of Pastor Amel, you need to learn how to read. Paske m wè yon pil nèg, kou yo rive sou dosye m, sa k negatif yo, menm lè yo te konn li, yo pa konn li ankò. Even if they knew how to read, they don't know how to read anymore. Pou yo pa konn sa yo rele entèpelasyon avèk arestasyon. What it's called, like they call you out and arrestation. Te m fè ti lekòl sa pou nou malgre m pa òm de dwa, men m rete anba bouch plizyè òm de dwa. But I have many men of law. Entèpelasyon se pou entèwogasyon. And calling out is for Entèpelasyon se pou rechèch de dosye. Calling out is to find cases, documents. Arestasyon se pou dosye wrong. Arrestation is because you have a Figi m achte. Why did they let me go? Kòman lè yo fin entèwoje m? Are they scared of me? Kòman m fè al fè wout mwen? Se yo k peye rès biyè avyon ankò. They paid the ticket for me. M rete anba bouch òm de lwa. I said, M gen pas, m gen frè Wilbert Jean. Brother Wilbert Jean. Mèt Wilbert Jean, m rete anba bouch li lè l ap pale, paske mwen m pa etidye dwa. Lè anba bouch mwen, mwen m anba bouch li. He's listening to me, me, I'm listening to him. Lè anba bouch mwen pou Labib. He's listening to me for his life. Mwen m anba bouch li pou lalwa. I'm listening to him for the law. Fò m mande èske Mèt Wilbert wè l selon. I asked, but, I had Master Wilbert, is it according to the law? Bon, mon bagay, mon bagay, ranje kò l. M mèt pale toujou? Can I continue to speak? Can I continue to speak? Men on bagay, men on bagay Lesenyè revele mwen pou m fè. There's something God revealed for me to do. Li di m depi yon avoka atake m, lage yon avoka dèyè l. He said if a lawyer is attacked, let a lawyer go after them. Li di depi yon avoka pale m lèd de mwen sou rezo a, m gen avoka nan legliz la, lage yon avoka. Avoka reponn avoka. And called me and said, "The father of the country, father of life, give me something." And said, "Jesus is the father of life." Jezi se mwen yo wè. And since they don't find Jesus, they saw me. Oh, pou ale 500 goud ou bay moun nan. You give the person 500 goud. Mesye, sa pa ka bandi. That person cannot be a gangster. Pye atè. Barefooted in the mud. It is an enemy that has done this. Sa pa ka bandi. That cannot be a gangster. Viktim, viktim. Oh, Seyè, pitye non. Mercy, oh God, mercy. Jezi. Pitye. Mercy. Salut. M ap pase lè m ap sòti. nan misyon. 16 an, 15 an, adolesan. Adolesan. Timoun, timoun 16 an. Teenagers. Timoun 15 an, 14 an ki ta dwe lekòl. 15, 16, 17 year old. They were supposed to be in school. They were supposed to be in high school and Gouvènman yo, university. Mesye yo, The legliz government, katolik, legliz the pwotestan, Catholic gen pastè, Church, the gen gwoup, Protestant gen Church. gwoup gang. Wi. There are pastors that have group of gangs. There are pastors, they have group of gangs. Pandan m ap pase, lè m rive nan Matisan 23, moun ki t avè m nan machin When we reached to Martissant, the person that was with us in gen the ki car, sòti deyò, kote li ye nan fwontyè and there was the frontiers of avèk Martissant Fontamara. And Fontamara, there was in the Lè border. l tande machin nan ap vini, When they heard li the car sòti was deyò, coming, he li came mase out. kò l dan kwen, He went avèk into zam a nan nan corner men l, with the weapon epi in m his hand. desann vit mwen. Lè mwen la m fè l sa, m salye l. I put down Li his fè m sa. And he put his weapon down. When I did say hi to him, he said, Yo pran l nan pyèj, li pa wè kòman l ap sòti. He said he's dying with a gesture, with a cutthroat Pa gen gesture. avni, li pa wè avni. Li atè, avèk rad sal sou li, avèk gwo zam ki koute 4000 dola. And he has a big weapon that costs more than Li gade m $4,000. ti tou je l mwen, li fè m sa. He looked at me straight in my eyes Chofè a and did that fè kanpe. sign that his neck was gonna be ripped. Li That pa ka he's sot dead. deyò, m rale yon anvlòp yon 500 goud, voye ba li. I sent him 500 goud. E m pa t ka fè lòt chwa, m oblije voye l ba li atè. I didn't have any other choice. I had to send it to them on the floor. Men peyi ou tande k pral gen eleksyon. This is the country where you hear there's gonna be election. Eleksyon vòlò. Election of thieves, of robbers, of stealers. Eleksyon kriminèl. Nan, eskize m wi. I'm sorry. Si w wè m ta fè fot nan langaj mwen, If I would make mistake in my language, se lòm nan k nan mwen. It's the human in me. Men pa moun m ap manke dega. And I'm not trying Se yon to sistèm. disrespect anybody, but it's the system. Ou pa reflechi kòman moun nan fè avè yon gwo zam nan men How come the person has is epi m ap pase, barefooted kòman l fè pa with tire sou mwen? a great big weapon on their hand? How come he doesn't shoot at me? Li fè m sa. How come he does that to me? Li wè m nan bèl machin, li ta sipoze tire sou bèl machin nan. He sees me in a beautiful car. He was supposed to shoot at me. He didn't shoot at me. Li montre m li pa bon. He showed me that he's unwell. He's in a bad state. Premye baz bandi yo se pastè. The first Fè òfelina. of gangsters. Ri sou do timoun pòv. Ranmase lajan. Orphanage. Ranmase lajan. On the back Vòlò pase vòlò. Kouche timoun. Chat pase chat. Woy! Ann nou rele legliz la, woy! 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 Let us cry out! Woy! Woy! Pastè pwotestan yo! Pastè pwotestan yo! Premye bandi! Premye bandi! Premye bandi! Pastè pwotestan! Dezyèm gwoup bandi m ap balanse. Second group of gangster. Are you ready? Konbyen moun k ap balanse la avèk mwen? We're launching, we're launching. We are launching. We're Dezyèm gwoup bandi. Second group of gangster. We're Dezyèm bandi. Balanse. Dezyèm bandi. Legliz katolik, legliz episkopal. Woy! Legliz katolik. The Catholic Legliz katolik. Episcopal Legliz katolik. Woy! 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 Dezyèm Second group of gangsters. Dezyèm bandi. Nou t ap tande pastè Amel, pastè Amel Lafleur. M ale, m p ap fè kòmantè. N ap ale.